Bonswa tout moun, si w apèn branche w ap gade emisyon Sosyete sou Kajou TV Chanèl 9, ou nan ribrik Conseil du jour avèk Yolande Cheleu. Konsèy nou jodi an se pou anplwaye yo. Ou menm k ap travay nan yon enstitisyon, pa bliye ke ou reflete imaj enstitisyon sa a. Donk, ou dwe fè tout sa k depann de ou pou ou toujou satisfè tout kliyan yo. Paske, avni antrepriz la, pwogresyon antrepriz la, li depann de satisfaksyon kliyan yo. Ou te konnen yon kliyan satisfè se yon ajan marketing gratwi anplis ke antrepriz ou an genyen? Men byen si! Men konsa tou, yon kliyan ki pa satisfè, li p ap menaje mo yo lè l ap pale de antrepriz ou an. Sirman w ap di tèt ou, bon ki te mele m antrepriz lan pèdi yon kliyan? Sa pa ka deranje antrepriz la. Men kite m di w, lè yon antrepriz pèdi yon kliyan, an reyalite, li pa pèdi yon grenn kliyan, men li pèdi yon kantite de kliyan. Paske, kliyan sa a ki mekontan, mekontan paske ou pa t resevwa l byen, mekontan paske ou te pale di ansanm avè l. Yn fwa ke li deplase li kite antrepriz ou an, premye moun li kwaze ansanm avè l la, li pral rakonte l movèz eksperyans ke li sot fè avèk antrepriz ou an. Moun sa a li menm, li pral rakonte l avèk yon lòt. Lòt moun nan ap rakonte l avèk yon lòt, konsa w ap pèdi yon kantite de kliyan. Epi, bagay ou ka pa t konnen, depi w tande kliyan kòmanse ap di w, yo genlè panse se sèl yo ki bay sèvis sa. Sa vle di, nan lespri l, li gentan ap chèche konnen ki lòt antrepriz ki bay menm sèvis ansanm avè w pou l ka al fè yon eksperyans ansanm avèk lòt antrepriz sa. E malchans pou antrepriz ou an, lè l rive nan lòt antrepriz lan, yo akeyi l byen, yo fè l santi l lakay li, donk, li tou rete nan antrepriz sa, li p ap tounen nan pa w lan ankò. Mezanmi, silvouplè, ann fè yon ti efò. Ou pral travay, m konnen w se imen, je suis entièrement d'accord, ou ka gen pwoblèm menm jan ak tout moun, wi se nòmal, men silvouplè, kite pwoblèm yo deyò lè w ap rantre nan antrepriz lan. Rantre avèk tout souri o lèv, resevwa kliyan yo byen, fè yo santi yo lakay, konsa, antrepriz lan ap pwogrese e pwogresyon antrepriz lan se pwogresyon pa w tou. Youn bezwen lòt. Kliyan li bezwen antrepriz lan. Antrepriz la li menm li bezwen kliyan. Anplwayè lan li bezwen anplwaye yo, anplwaye yo tou yo bezwen anplwayè lan. Donk, se youn respekte lòt, konsa tout moun ap satisfè. M ap kite nou avèk Pastè Marques pou suit emisyon Sosyete. Kanta mwen menm, m ap ba nou randevou semèn pwochèn. Bonswa.